Coucou mes nounous, la belle huile nou avèk nou yon fwa ankò lakay la pou lòt ti videyo. Anvan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap di byenveni avèk chak moun ki sou chanèl lan, ansyen abòne m yo e nouvo abòne m yo. Nou lakay nou timoun, nou lakay nou, ouvè kò nou, ouvè kò nou. Men misyon sou chanèl sa se pataje l, pataje l, bwote depi se moun ke w konnen an, vin lage anba ti tèt chanèl la. Paske chanèl sa se chanèl tout moun ta sipoze ye. E pa vre? M konnen wi, w ap reponn mwen, w di m wi, se vre, egzakteman. Se pou rezon sa, chak grenn nan nou menm trennen enpe moun vin mete anba chanèl la, paske chanèl sa se chanèl ou te dwe ye, e se chanèl tout moun ta sipoze ye. M ap di mèsi, mèsi, mèsi avèk nou tout, anpil love pou nou. Se gras a nou m kote m ye a, e m kwè se avèk nou menm ke m ap rive pi lwen toujou. Jodi a, mwen pote yon lòt videyo pou nou. Men anvan m ale pi lwen nan videyo a, m ap pwofite fè yon ti rapèl de videyo ke mwen ta fè dènyeman yo, ke mwen t ap di w enpòtans ki genyen nan rekonesans, nan la rekonesans nan relasyon, enpòtans ki genyen, enpòtans la rekonesans genyen nan relasyon, enpòtans ke konplisite genyen nan relasyon, enpòtans lapriyè e cham genyen nan relasyon. Jodi a mwen pote pou ou enpòtans konpreyansyon e sajès genyen nan relasyon. Pa bliye ke, avan mwen di sa m ap di an, gen yon moun ki di ke se pa yon, jan m te ka di sa, se pa yon ekriven ki di sa. Men sa li di an gon pa de reyalite ladan l. Li di konsa, lè yon fanm pa saj, lè yon fanm mal elve, se kòmsi yon machin san plak, ou pa ka rive lwen avè l, pi lwen ke lakay ou. Ou pa ka rive pi lwen ke lakay ou ansanm avè l. Paske nenpòt kote pi lwen w ale avè l, lapolis ka arete w, oubyen yo ka ba w multa, oubyen fò w peye amann pou sa, oubyen sezi l anba dèyè w. Ka antrave, nou konn ki sa sa vle di, nou konn ki sa k gen nan sa lè w soti avè yon machin ki san plak. Donk, se yon fason pou mwen di w ke se yon bagay ki terib lè yon fanm pa saj. Depi yon fanm pa saj, timoun, konnen ou pa moun an kèlke sòt. Ou pa fanm. Kòman ou fè pou t non fanm pou pa saj, pou pa gen sa ki rele sajès? Paske se avèk sajès ou e avèk tout lòt bagay ke m te di w yo ki se cham, ou pral fè yo ba w bous lan. Si w pa mande bous lan, y ap fè w kado l, y ap ba w merite bous lan. Avèk sajès ou ka pran tout bagay, pandan m ap fè blag la, yo ka ba w, ou ka jwenn bag, ou ka jwenn konfyans moun nan. Ou ka jwenn kòmsi tout sa ke ou te ka bezwen nan yon relasyon, tout sa ou te ka bezwen pou fonksyone nan vi an avèk sajès ou ke ou ka jwenn li, paske sajès se yon gwo bagay ke l ye. Lè w saj ansanm avèk yon moun, pa sèlman moun ki nan vi w non, paske pa gen kenn moun ki ap vle li renmen avèk yon moun, oubyen li avèk yon moun pou l tande moun ap pale mal de li, fanm sa maledve, li bourik, li pa konn pale a moun. Kòman w konprann ke mari w pa la, ou pa ka resevwa pyès zanmi, pa gen pyès zanmi k ap vin lakay li. Koz yo konnen w se yon moun ki bèt, yon moun ki pale avèk moun nenpòt jan. Non, ma chérie. Fòk ou toujou saj nan pawòl ou, saj nan aksyon w, saj nan sa w ap di, nan sa w ap fè. Li enpòtan tèlman, li enpòtan pou w kiltive sa ki rele sajès. Se vre moun nan fè yon bagay, ou ta dwe voye pye, ou ta dwe fè nenpòt aksyon, men itilize sajès ou pou konprann pou ki rezon l fè l. Itilize sajès ou, donk, pou pale, pou di, ou pa oblije di betiz, ou pa oblije kwè dèk fè nenpòt sa l te ka ye an. Ou menm tou gason, kit ou fache ansanm avèk moun nan, kontwole sa w ap di, kontwole sa w ap fè, paske gen bagay menm si ke w ta pran, menm si w ta di kantite mèsi, kantite eskiz ki genyen an, li pa ka efase grenn bagay ke w di an. Fòk ou kontwole sa w ap di moun nan, menm si w fache, regle, se vre se pou nou regle sa nou gen pou nou regle an, sa ki pase an se pou nou regle l. Men kontwole w, kontwole aksyon w, kontwole sa w ap fè. Pou m byen di nou timoun, konpreyansyon se yon bagay ki vrèman yonn nan kle yon relasyon. Paske fòk ou konprann moun ki nan vi w lan se yon moun ki diferan avè w, nou pa menm moun. Menm si nou te sot nan menm vant, nou pa t ap janm menm moun. Ki dire nou pa sot nan menm vant. Nou chak la gon karaktè diferan, nou chak la gon edikasyon diferan, nou chak la konprann vi an, gon reyalite nou viv ki diferan. Se yon fason pou mwen fè nou konprann ke si ou menm ansanm avèk moun nan diferan, ke nou pa gen sa ki rele konpreyansyon, lè yon bagay pase pou nou mete l sou tab, pou nou chèche solisyon. Paske se sa ki koz pwoblèm yo. Nou fè pwoblèm yo, epi apre sa, sa k pou chache solisyon. Nou menm ki pou chache solisyon. Ya sa deranje m, ya m pa renmen sa. Ya poukisa l remèt mwen sa ankò? Poukisa si m te di sa deranje m, li refè l ankò? Poukisa l konnen m pa renmen sa, l refè l? Poukisa l konnen m ap fache pou sa, li refè l? Li fè l ankò. Donk, ou jis pran tou sa, ou mete yo sou yon papye epi w chache solisyon ansanm avèk moun ki nan vi w la. Se pa woy woy fè kont tout tan oubyen monte tèt, fè ògèy, kòdèk. Se pa sa k ap jere sa ditou. Sa p ap mennen nou nil pa. Si w gen yon relasyon, se si e sèten ou gen yon kote w ye avè l la, ou gen yon kote w vle rive avè l. Donk, pou rive ansanm avè l, sa p ap rete jis yon jou ke ou kote w vle ansanm avè l. Donk, se ansanm de travay ke n ap fè yo, ansanm de konpreyansyon, sajès nou, konplisite ke nou mare, rekonesans yonn anvè lòt, lè lòt ap fè efò. Se tout sa yo k ap ede nou rive kote nou vle rive an. Se pou rezon sa ke mwen di nou timoun, li enpòtan pou kiltive sa ki rele konpreyansyon nan relasyon nan. Cheri, ou ka ban mwen eksplikasyon de tèl bagay? Ou menm pa pran pòz monte w di konsa, ah sa w wè an se sa kòdèk sesi laba. Yo mande w eksplikasyon, ou di cheri men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase. Ou menm tou ou mete w nan moun nan pou konprann sa k fèt lan. Pou konprann pou ki rezon l remèt ou sa. Pou konprann pou ki rezon w te di l non l refè l. Donk, timoun relasyon bèl, relasyon bèl. M gen pou m vin montre nou pratik la sou ti tèt chanèl la. Pou m vin montre nou pratik la sou ti tèt chanèl la. Men an atandan, pran ti teyori yo, pataje, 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 pataje videyo yo. Pou bwote moun vin mete anba ti tèt chanèl la. Pa di m ou la ou kite mennaj ou, ou pa mennen l la. Pa di m ou la madanm ou rete ou pa mennen l la, mari w. Non! Bwote tout moun lakay ou, tout fanmi w, tout zanmi w ou genyen sou gwoup WhatsApp ou, sou Facebook ou, tout bwote yo la, vin lage la. Nou tout timoun, li enpòtan pou kiltive sa ki rele konpreyansyon nan relasyon, paske si nou yonn pa gen sa ki rele konpreyansyon, pou nou konpreyansif avèk lòt, sa pral pèmèt nou egoyis. E depi w wè yon relasyon gen egoyis ladan l, timoun, li pa relasyon. Lè fini toujou bat pou nou mete nou an mezi pou nou ka jere afè nou. Nou pa nan ap rele pil zanmi, pil fanmi pou nou foure nan afè nou. Nou pa gen koral. Relasyon se relasyon pa w, se ou menm ki pou jere l, se ou menm ki avèk moun ou, se ou menm ki konn kòman ou renmen l, se ou ki konnen kote w vle rive ansanm avè l, se ou ki konnen sa li reprezante nan vi w. Tan pou w al fè moun ba w konsèy, pou w al kraze relasyon lè w panse se ede l ap ede w konstwi l. Jere afè w. Jere afè w timoun. Jere afè nou. Jere afè nou. M pa konn kòman pou m ta ouvè tèt nou m mete l. Donk se pou rezon sa ke mwen di nou ke sajès avèk konpreyansyon jwe yon wòl enpòtan, ekstrèmeman enpòtan nan yon relasyon. Pa bliye si w te enjoy ti videyo sa, kite yon ti kòmantè pou mwen, pataje l, ban m yon ti like, sitou pataje, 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 pataje. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Men nou nou. E pa bliye sitou, ou anba chanèl ou te dwe ye an. Ou anba chanèl ke w ye an. Ou anba chanèl ke w ta sipoze ye an. Ou anba chanèl ke tout moun ta sipoze ye a. Tchaw! Babay!